Mwa sa n ap pale de la famille. This month we're talking about families. E n ap pale de la famille We're talking about families paske la famille c'est la base des nations. Because family is the basis of the nation, the foundation La of the Bib rele nou nations. pou nou yon nasyon The Bible called us to be a nation, e la Bib rele nou pou nou enpakte les nations. And the Bible calls us to impact nations. Men pou nou kapab fè sa, But for us to do that, bezwen gen yon bèl baz familyal. There needs to be a very good foundation of Sa vle di youn nan families. pòt ke w bezwen devlope lè w ap bati yon nasyon, One of the gates you need to develop when you're building a nation se la famille. is family. Jan fanmi yo ye jodi a, As the families are today, se konsa nasyon an pral ye demen. That's the way the nations will be later. Donk, nan Sòm 22, vèsè 27, And Psalms 22, verse 27, li di, toutes les familles des nations de la terre the Bible says, all the families of the nations se of the earth prosterneront devant toi. Shall bow before you. Donk, cela veut dire, nasyon yo, yo konpoze de fanmi. Meaning the nations are composed of families. Dans la Bible, li désigné par la porte de Ruben. And the Bible is designated by the gate of Reuben. Mais la base de la famille, c'est le mariage. But the basis of the family is marriage. La base de la nation, The base of the nations c'est la famille. Is the family. Et la base de la famille, And the base of the family c'est le mariage. Is marriage. Sa vle di, Meaning, lè w detwi maryaj, when you destroy a marriage, ou detwi fanmi, you destroy the family. E lè w detwi fanmi, And by destroying the family, ou detwi nasyon. You destroy the nation. Èske sa va? Is that all right? E se sa k fè Satan ap atake, e se youn nan rezon ki fè Satan atake maryaj That's konsa. one of the reasons why Satan attacks marriages so. Paske le mariage, Because marriage c'est la base is the basis de l'humanité. Of humanity, Donk, ki ekstrèmman enpòtan. Which is extremely vital. Donk, youn nan bagay ke, donk, mwen di konsa, baz nasyon, baz nasyon, se fanmi. I said the base of the nation is a family. Baz fanmi, se maryaj. And the base of the family is a Pou nou marriage. bati yon nasyon sent, To build a holy nation, nou oblije bati des familles saintes oubyen des familles sanctifiées. We have to build holy or sanctified families. Mentnan, youn nan bagay ke m mansyone plizyè fwa, One of the things that I mentioned several times, e m kwè ke l vo lapèn and I believe that it's worth it pou m souliye l ankò. To highlight it yet once more. Li posib ke w gen de kretyen ki marye It is possible to have two couples, a couple who is married, e Christian, maryaj yo pa kretyen. And yet their marriage not be a Christian marriage. Jodi a, y ap pale, yo souvan di nou ke 50 oubyen 52% maryaj fini pa yon divòs. The statistics show that 50 or 52% of marriages end up in divorce. E yo di w se la menm choz dan legliz. And they say it's a similar thing for the church marriages. Men li kapab dan legliz, se vre. It may happen in churches as well, true. Men li pa nesesèman siyifi ke maryaj sa yo k ap brize se maryaj kretyen. It doesn't necessarily mean that the broken marriages are Christian marriages. Mentnan, sa m vle di pa yon maryaj kretyen. What do I mean by a Christian marriage? Yon maryaj kretyen, A Christian marriage se yon maryaj ki baze sur des valeurs chrétiennes. Is a marriage that is founded on Christian Se yon values. Maryaj ki baze sur des principes bibliques. It is a marriage that's based on biblical principles. En d'autres termes, ou gen dwa gen de kretyen ki marye, In other words, you may have two Christians who are married, men maryaj yo ladan l lan se yon maryaj payen. But the marriage they're in is a pagan marriage. Ou ka gen de kretyen You may have two Christians ki marye, who are married, men maryaj la se yon maryaj payen. But that marriage may be a pagan marriage. En d'autres termes, In other words, ou gen dwa gen de kretyen ki marye ki anndan legliz, there might be two Christians who are married in the church, men si w gade jan yo mennen maryaj yo, but if you look at the way that they're leading their apre marriage, sa, ou pran de payen ki pa konn Jezi, and you take two unbelievers who don't know Jesus, ou gade jan yo mennen maryaj yo, you see the way they lead their marriage, ou wè se egzakteman menm bagay. You see it's the exact same way. Èske nou avè m? Are you with me? Yo konpòte yo menm jan. They behave just the same way. Sa vle di ou ka gen de kretyen ki marye, You may have two Christians who are married, men yo nan maryaj payen. But they're in a pagan marriage. Nan 1 Timothée chapitre 4, In 1 Timothy 4, les versets 4 et 5, verses 4 and 5, lapot Pòl ap pale, the Apostle Paul is speaking. Li di, tout ce que Dieu a créé est bon. For everything that God created is good. Et rien ne doit être rejeté pourvu qu'on le prenne avec action de grâce. And nothing is to be refused if it is received with Epi gade ki sa thanksgiving. l di. Li di, parce que tout est sanctifié For all is sanctified par la parole et par la by prière. the word of God and prayer. Nan 1 Timothée chapitre 4, li t ap pale de vyann sakrifye aux idoles. Paul was talking here about the sacred meat and to idols. E te gon diskisyon nan legliz, èske n ka manje vyann sa yo oubyen nou pa ka manje yo? There was a discussion in the church, should we eat those meat or not? Gen moun ki di ou ka manje. Some people say you can't Gen eat di ou them. pa ka manje. Others say you cannot. Finalman, Paul tranche sou kesyon an. Paul had his Donk, interpretation on that. Donk, li di ke, So he said that li di konsa ke Bondye kreye tout bagay. He said that God created all things. E tout bagay bon. And everything is good. Men li di konsa ke, li di, ou bezwen pran l avèk action de grâce. He said you need to take the meat with Sa vle di thanksgiving. manje n ap manje, ou bezwen manje avèk action de grâce. Meaning the food you eat should be taken Li with di paske thanksgiving. tout est sanctifié Because all is sanctified par la parole et par la prière. through the word and prayer. Remake sa l di ki sanktifye manje yo. Notice what he said sanctifies the food. Li di la parole et la prière. The word and prayer. Se pa paske m kretyen It's not because I'm a believer epi m achte yon manje, and I buy the food manje a sanktifye. and the food is sanctified. Menm si m se kretyen, Even if I'm a Christian, m achte manje a, I purchase the food, m oblije sanktifye I have to sanctify the food par la parole through the word et par la prière. and through prayer. Se pa paske de kretyen marye It's not because two Christians are married epi yo antre nan yon kay and they ansanm go into a house ki fè together maryaj la kretyen. that causes the marriage to Se be pou Christian. maryaj la The sanktifye marriage must be sanctified par la prière et through par la parole. the prayer and the word. Menm jan lè w al nan makèt la, Just like if you go to the ou achte supermarket, tomat, you purchase ou achte tomatoes vyann, and meat, ou achte bè, you purchase ou achte butter sèl, and salt, epi w vin ou fè manje a lakay and la. you combine the ingredients to cook the food. Men lè w mete l sou tab la, When you put it on the table, avan w manje, before eating, ou sanktifye you manje a. sanctify the food. Paske w di menm si lajan se lajan kretyen, Even if the money e is se Christian kretyen money ki kuit li, and Christians just cooked it, paske kretyen kuit li, just because a Christian oubyen cooked it kretyen achte l, or purchased pa the vle di food, manje a sanktifye. doesn't mean the food is sanctified. Fò m sanktifye I have to sanctify it avèk la parole with the word et la prière. and prayer. Mwen priye, I pray, epi m resite yon vèsè and I biblik, say a biblical epi m verse, sanktifye and I manje. sanctify the Èske food. nou avè m? Are you with me? Se menm jan tou maryaj It's the same way your menm marriage, jan yon manje k antre just like lakay yon kretyen, a food that comes into pa Christian home nesesèman sanktifye. is not necessarily sanctified. De moun ki kretyen k antre nan yon kay, Two Christians who are epi k ap viv sanctified nan and come in maryaj a home ansanm, and living in a pa marriage nesesèman siyifi ke maryaj la sanktifye. doesn't necessarily mean the marriage is Maryaj la sanctified. bezwen sanktifye, The marriage needs to be sanctified premyèman, first pa la parole. by the word. Kòman w sanktifye maryaj ou pa la How do you parole? sanctify the marriage by the Se word? lòske ou pran la parole de Dieu au sérieux nan maryaj It's when you take the word of God seriously in your marriage. Sa Bondye di pou fè nan maryaj What la, God says for you to do in the marriage, ou fè l. you do it. Labib di konsa, Mari, aimez vos femmes. The Bible says, husband, love your wives. Comme Christ a aimé l'église. As Christ loves his church. Lè m renmen madanm mwen, When I love my wife, sa vle di m ap sanktifye maryaj. That means I'm sanctifying my marriage. Labib di fanm, The Bible says, wives, respekte mari w. respect your husband. Lè w respekte mari w, When you respect your ou husband, sanktifye maryaj you sanctify the marriage atravè lapawòl. Through the word. Sanktifye, ki sa siyifi? What does sanctified mean? Sanktifye siyifi mettre à part. It means to put aside. Sa vle di lè mari avèk madanm When the husband and wife ap pratike lapawòl are practicing the word nan maryaj yo, within their marriage, sa vle di maryaj sa vin separe, that marriage is set maryaj sa apart, vin apa, it puts aside, maryaj sa vin espesyal, it means it's special, maryaj sa vin pa menm jan it means avèk maryaj payen it ankò. is not the same as a pagan Se yon marriage. maryaj ki sanktifye. It's a sanctified marriage. Èske nou avè m Are you jiska with me prezan? so far? Premye bagay li di sanktifye maryaj. First thing that sanctifies a marriage, Se la says Paul, parole. is the word. E dezyèm bagay li di ki sanktifye And the maryaj, second thing he says that sanctifies the marriage se lapriyè. is prayer. Tout est sanctifié All is sanctified par la parole through the word et par la prière. and prayer. Sa vle di nan maryaj sa, Meaning in that marriage, maryaj la bezwen baze sur des principes bibliques. It needs to be founded on biblical Li principles. bezwen fonde It needs to be sur des founded principes bibliques. on biblical principles. Donk, anpil fwa nan legliz, Oftentimes in kòm mwen church, di w, jan payen konpòte l as I said, as unbelievers maryaj la, behave in their marriage, se egzakteman swadizan kretyen konpòte yo menm that's how jan. the so-called Christians behave that way. Sa vle di maryaj sa l pa baze That sou la means parole. that marriage is not based on the word. Èske nou avè m Are you jiska with me prezan? so far? Èske nou avè m jiska Are you with prezan? me so far? Li pa baze sou la parole. It's not founded on the word. Donk, li bezwen, en, baze sou la parole. One, it needs to be founded on Li the word. bezwen, de, sanktifye pa lapriyè. And two, it needs to be sanctified through Sa vle di prayer. nan yon maryaj That ki means kretyen, in a Christian marriage, Dwe gon tan de priyè. There must be a time set aside for prayer where the husband and the wife, nou rankontre ansanm. We get together, Timoun yo, the children, nou rankontre ansanm. We get together, E nou priye antanke fanmi. And we pray as a family. Chak tan ke n ap priye antanke fanmi, Every time we pray as a family, nou sanktifye we maryaj sa. Sanctify that marriage. Nou sanktifye fanmi sa. We sanctify that family. Cela veut dire li pa menm jan avèk lòt fanmi dans le monde. Meaning it is not like the other families in the world. Donk, ou ka genyen de moun ki konvèti, ki marye. You may have two saved people who are married, Men maryaj yo pa kretyen. But their marriage is not a Christian marriage. Paske lè w gade jan yo viv yo, When you look at the way they live their lives in the marriage, nan fanmi an, in the family, li egzakteman menm jan avèk yon payen. It's exactly the same as the unbelievers. Are you all right? Mentnan, remake dezyèm bagay la. M vle fokalize sou dezyèm bagay la. I want to focus on the second point. Nan 1 Timothée chapitre 4, verset 5. 1 Timothy 4, verse 5. Li di, tout c'est sanctifié par la parole. All is sanctified by the word Epi gade, li di konsa, par la prière. And prayer. Donk, m vle fokalize rapidman la sou lapriyè. I want to quickly focus here on prayer. Labib di lapriyè The Bible says prayer, sanktifye yon maryaj. It sanctifies a marriage. Lapriyè fè yon maryaj espesyal. Prayer causes the marriage to be special. Lapriyè fè maryaj ou mizapa. Prayer sets your marriage aside. Lapriyè fè maryaj ou pa menm jan ak tout lòt maryaj. It causes your marriage not to be the same as the other marriages. Gon pwovèb an anglè ki di, There's an English adage that says, The families that prays together stays together. Fanmi ki priye ansanm, yo rete ansanm. Donk, cela veut dire, lè fanmi lan priye ansanm, That means when the family prays together, li rete ansanm. It stays together. E sa, se pa jis yon pwovèb li ye. This is not just a proverb. Se yon pwovèb ke yo vini avè l ki baze sou des statistiques. It's one that is based on statistics they came up with. Paske lè yo fè sondaj, When they do the surveys and yo rann yo statistics, kont ke mwens de 10% fanmi oubyen koup ki priye ansanm divòse. They realize that less than 10% of families that pray together, they divorce. Mwens de 10% Less than 10% de koup of the couples ki gen yon abitid priye ansanm, who have the habit of praying together, ki gen yon tan de priyè ansanm who have regilyèman, a regular prayer time together, mwens de 10% less than 10% of them divòse. End up in divorce. Sa vle di, youn nan premye, youn nan pli gran bagay ki pwoteje yon fwaye, One of the biggest things that protects a marriage se vi de priyè ansanm. is praying together. Est-ce que ça va? Is that all right? Yeah. Paske, Because lè Satan le diable when Satan the devil, bezwen detwi yon fwaye, when he wants to destroy a family, youn nan premye bagay ke l atake se vi de priyè. One of the first things he attacks is the prayer life. Èske nou avè m? Are you with me? Se vi de priyè la l ap atake. He'll attack the prayer life of that family. Èske w rann ou kont ke lapriyè avèk peche pa mache ansanm? Have you noticed that prayer and sin do not cohabitate? Priyè avèk peche pa mache ansanm. Prayer and sin do not live together. Youn One of them ap kouri dèyè lòt. Will run after the other, will chase the other. Se swa lapriyè kouri dèyè peche, It's either prayer chases away sin, oubyen peche kouri dèyè lapriyè. Or sin chases away prayer. Men yo de pa viv ansanm. But they don't both cohabitate. Sa vle di, That means lè yon fwaye gon vi de priyè, when there's a prayer life in the household, lè yon fwaye gon vi de priyè, when there's a prayer life in the household, epi gon bagay ki antre, quelque chose ne va pas. And something is not quite working well, Lè gon pwoblèm ki kòmanse parèt, when the problem starts to arise, premye kote ou pral wè l manifeste, the first place you'll see it se nan vi de priyè. manifest is in the prayer life. W ap wè moun ki te konn ap priye a pa sou priye ankò. You'll notice the person who used to pray doesn't feel like praying anymore. W ap wè kòmanse evite lapriyè. You'll see them start to avoid prayer. Se premye siy That's the first symptom ke gon pwoblèm. of a problem. Kou dyab la kòmanse gen aksè Once the devil starts to have nan lavi access moun nan, in the people's lives, swa atravè rankin, whether through unforgiveness, swa atravè ògèy, or pride, swa atravè kòlè, or anger, swa atravè konvwatiz charnèl. or lust and carnality, Premye endikatè, one of the indicators se lapriyè, ou gade ou wè lapriyè is the kòmanse pa mache ankò. Prayer starts to not work in that family anymore. Sa vle di, lè w gon vi de priyè nan yon maryaj, That means when you have a prayer life in your marriage, ou gen chans pou entèsepte pwoblèm bonè avan yo vini. You have a chance to intercept problems early before they come in your family. Ou gen chans pou entèsepte yo nan depa yo. You have a chance to intercept them before they come. Paske kou gon pwoblèm, Because once you have a problem, kou Satan once Satan, kòmanse gen aksè, he starts to have access, premye bagay, the first thing l ap lage dlo sou li, he'll bring water on, se vi de priyè is the prayer life. Èske nou avè m? Are you with me? Tout est sanctifié Everything is par la parole et par la sanctified prière. through the word and the prayer. Mentnan, ban m ba w twa domèn. Let me give you three areas. Jodi a, m ap fokalize twa pwen sa yo, sitou sou les femmes. Today, I'll focus these points especially on the women, Kòman pou yo priye pou mari yo. How they should pray for their E husbands. dimanch pwochen, m ta renmen priye pou mari. And next M ta Sunday, renmen pale de mari, kòman priye pou madanm ou. I want to talk to the husbands how to pray for their wives. Men pandan n ap priye pou fanmi But nou, while we're praying for our families, genyen twa domèn. There are three areas. Antanke fanm, As women, lè w ap priye pou mari w, ou bezwen kouvri mari w nan domèn sa yo. As wives, that when you're praying for your husband, you need to pray for him Lèzòm, in these ou bezwen areas. konnen ou bezwen fè efò. The men, you need to make the effort, men. Ou bezwen fè efò nan twa domèn sa You yo. need to make the effort in these three areas. Ou bezwen veyatif nan twa domèn sa You need yo. to be careful about these areas. E pou les femmes, And for the women, ou bezwen kouvri mari w de lapriyè nan domèn sa yo. You need to cover your husband in these three Zòn areas. sa yo, m rele yo zòn de feblès. I call it these weakness points. Chak gason genyen zòn de feblès li. Every men have their weak points. E chak fanm genyen zòn de feblès. And each woman has their weak points. Se pa sèlman mari pa w la, non. It's not only your husband, Men tout gason but every man, gen menm zòn de feblès. All men have weak Yo gon points. seri de zòn de feblès ki komin. There are some weak points that are E common. les femmes, And women, yo gen zòn de feblès ki komin. They have common Donk, points, lè w weak ap points priye too. When you pray pou fanmi w, for your families, paske Labib di maryaj la sanktifye dan lapriyè. The Bible says it's Lè w sanctified ap through priye prayers. pou fanmi w, When you're praying for your families, endividyèlman, kòporativman, individually or corporately, antanke fanm, as a wife, sitou pou mari w, especially for your gen husband, twa domèn ke w bezwen there are prete atansyon avè yo. Three areas you need to pay Sa attention k fè m to. pral souliye domèn sa The yo, reason why I'm going to highlight these se paske areas, lè Satan ap atake yon moun, li atake w kote w fèb. When Satan attacks someone, he attacks you in your Lè Satan t ap atake Jezi When Satan went to attack Jesus dans le désert, in the wilderness, ok, li pa t atake Jezi avèk yon fi. He didn't attack Jesus with women Li pa t atake a Jezi pou Jezi te fè adiltè. Or for Jesus to commit adultery. Paske nan moman sa, Because at that moment, nan moman sa, at that moment, se pa sa ki te feblès that's Jezi. not Jesus's weakness. Mentnan, pwobableman, li te atake Jezi avèk sa pli ta. He may attack Jesus later on with that. Èske nou konnen Jezi tou te gen tantasyon seksyèl? Do you know that Jesus also had sexual temptations? Yeah. Labib di, il a été tenté en toutes choses. The Bible says Jesus was tempted in all things. Kisa w pa konprann nan toutes choses? What didn't you get from all Hein? things? Huh? Labib di, il a été tenté en The Bible says toutes choses. He was tempted in all things. Men nan moman sa, Now, at that moment, se pa nan zòn sa l te atake Jezi. That's not where he Kote attacked l atake Jesus. Jezi, l Where atake did he Jezi attack nan him? manje. In food. Sa k fè sa, paske l t ap Why? jene. Because Jesus was fasting. Ki feblès li te genyen? What was his Li te gen weakness? feblès manje. He was hungry. Donk li atake l So nan Satan manje, attacked in food paske se nan domèn sa l te fèb nan moman because sa. that's where Jesus was weak at that Donk moment. Satan ap toujou atake yon moun Satan will always attack people nan zòn de feblès. in their weak points. Donk òm jeneralman So men generally, genyen twa domèn there are three areas ke Satan souvan atake yo ladan. that Satan often E ou attacks menm ki them in. fanm k ap priye, ou bezwen priye kouvri twa domèn sa yo. As a wife, when Nimewo you pray for your 1. husband, you need to pray for these three Lè w ap areas. priye Number pou one, mari w. when you pray for your husband, Nimewo 1. number one, Priye pou vi de travay. Pray for his work life. Kisa m di? Mwen What did di I say? Travay. His Donk priye professional pou vi life. travay oubyen vi pwofesyonèl. Or his professional success. Lè w ap priye pou mari w, When you pray for your husband, priye pou vi pwofesyonèl li oubyen priye pou travay. Pray for his work life or his professional life. Poukisa? Why is that? Paske idantite yon òm Because a man's identity li liye a travay. is linked to his work. Idantite yon òm li liye a sa l pwodui. A man's identity is linked to what he produces. Lè yon òm ap pwodui, When a man is producing, li santi l fyè de tèt li, he feels proud of himself. Li santi l vo yon bagay. He feels that he's worth something. Lè sa l ap fè ap mache, When what he's doing is working, li santi l gen valè. He feels valued. Èske n avè m? Are you with me? Donk, sa, e sa se Bondye kreye gason an konsa. It is God who created man that way. Nan Jenèz chapit 2, In Genesis 2, lè Bondye kreye lòm, when God created man, le verset 7, verse 7, Labib di l pran lòm the Bible says God took man de la poussière de la terre from the dust of the ground e l fè Adan. and he made Adam. Aprè l fin fè Adan de la poussière de la terre, After creating Adam from the ground gade of nan the vèsè 15 kounye a, verse 15 now, nan vèsè 15, in verse 15, Labib di, et Dieu prit l'homme, and God took man, oubyen l prit Adam, or he took Adam, le plaça dans le jardin d'Éden and put him in the Garden of pour Eden le cultiver to tend it et le garder. and to keep it. Remake ke Notice that l'homme sòti de la poussière de la terre. Man was taken out of the ground of the earth. Sa li konekte avèk idantite l. That's connected to his identity. Adan sòti de la poussière de la terre. Adam came from the dust of the ground. E Bondye ba l responsablite pou l travay latè. God gave them a responsibility to till Adan the ground. Sòti nan latè. Adam came from the E Bondye earth. Ba l responsablite latè. And God gave him the Sa responsibility vle to take di care of it. idantite li That means his identity liye avèk travay. Was linked to his work. Èske nou avè m? Are you with me? Idantite liye avèk travay. His identity is linked to his work. Yon fanm se diferan. It's different for women. Lè Bondye t ap kreye lafanm, When God was creating women, li pa t a pran de la woman, poussière de la he terre. didn't take her from the dust of the ground. Labib di li te pran de la côte de l'homme. He took her from the ribs of man. Ah, donk, epi l fè fanm nan. And he created the Sa woman. vle di fanm nan li menm li sòti nan yon lòt moun. The woman came from another person. Idantite yon gason li liye avèk travay li. Man's identity is linked to his Idantite work. yon fanm li liye avèk relasyon, A woman's identity is linked to her relasyon relationship, siyifikatif ke l gen nan lavi. The significant relationship she has in her Donk, life. yon nonm, So a man, ou, li mèt gen tout bagay ap mache pou li. Everything might be working well for him. Ou gen dwa ba l tout afeksyon nan You can kay give la. all the compassion in the Ou gen dwa house. trete l kòm yon wa nan You can kay la. treat him as a king in the house. Men si sa l ap fè But pa mache, if what he's doing is not working, w ap gon mari mizerab. you will have a miserable husband. Èske se pa vre? Isn't that right? Ou mèt ba l tout bagay anndan kay la. You Men can give everything in the house, si sa l ap fè pa reyisi, if what he's doing is not vous avez successful, un homme misérable. You will have a miserable husband. Èske nou avè m? Are you with me? Tandis que yon fanm, Yet a woman, sa k fè sa, paske idantite liye a latè Her identity ke is linked Bondye te to ba li pou l travay. His identity has come from the ground that God gave him to work. Fanm nan li menm se diferan. But it's different for the wife. Yon fanm gen dwa gen siksè pwofesyonèl. A woman may have professional success. Li gen gwo diplòm. She may have great diplomas Li gen and yon bon degrees. salè. She may have great salary. Travay li ap mache. Her work is doing well. Men si moun ki chè avè l, But if the significant people moun to ke nan her, relasyon avè l, the ones she in relationship mari l, with, her husband, pitit li, her children, moun ke l konsidere ki enpòtan, the people who are important si to her, moun sa yo, If si ça ne va pas if it's not working nan with those people relasyon in that an, li mèt gen relationship, gwo job she ki may have genyen, the best li job, mizerab. She'll be miserable. Èske se pa vre? Isn't that true? Si vi relasyonèl li, If her relational life si vi relasyonèl fanm nan, of that woman, li pa byen, if it's not working out well, li pa gen bòn relasyon ak mari l, she does not have a li pa strong gen bòn relationship with her relasyon avèk pitit li, not a good li pa relationship gen with her bòn relasyon children, avèk fanmi. not a good relationship with her family Si members, vi relasyonèl li pa bon, if her relational life is not well, li afekte l menm si tout lòt bagay ap mache. It will affect her even if everything else Èske is nou konprann sa going m ap di a, well. hein? Do you understand what I'm saying? Donk, lòm avèk lafanm yo diferan. So men and women are different Nan sans sa. in that sense. Donk, se sa k fè yon fanm, That's why a woman, ou bezwen konprann ke vi pwofesyonèl mari w li enpòtan. You need to know that your husband's professional life is important. Ou bezwen priye pou sa. You need to pray over that. E ou bezwen valorize sa. And you need to value that. Montre ou enterese nan sa l ap fè. Show that you're interested in what he's doing. Donk, gen kèk fwa, There are times moun nan gen dwa gen biznis la la. he may have a business. Li fè jounen an nan lari. He spent the whole day out. Donk petèt l ap fè taks la. Maybe he's doing the L ap tax fè business asirans la. or the insurance L ap fè business diferan bagay. and different business Men ou la, ventures. ou pa ba l mande sa l pot pou vann. But you don't even ask him, how is it going? Epi gon sekretè ki nan biwo a li menm. And there's a secretary in the office. Epi sekretè a fè l ti konpliman. And she's complimenting him Pou travay ke l fè. for the work he's doing. Wow! Wow. Chak tan l pran pwomosyon, Every time he gets promoted, premye moun ki ba l konpliman, the first complimentary se sekretè. person, the first person to compliment him is the secretary. Lè l fèmen yon kontra, When he closes a contract, premye moun ki di l konsa, wow, ou entelijan. the first person to say, wow, you're Ou se yon nonm intelligent. ki ka travay. You're a Ou se yon homme de valeur. workaholic. You are a valuable Se sekretè. man. Is the secretary. Finalman, apre kèlke Finally, mwa, after a few months, epi ou kòmanse wè konvèsasyon yo kòmanse vin pi long now the kounye a. conversation starts to get longer now. Konvèsasyon yo pa vin biznis sèlman, yo kòmanse They're no vin pi longer long. business Epi moun nan kòmanse ap di, e manmzèl plis konprann And he mwen. starts to say, she understands me better. Bon, ou wè pwoblèm w al mete tèt ou? You see the problem you got yourself into? Kounye a misye kòmanse ap rantre nan Now he's kesyon going manmzèl into, plis konprann mwen. Depi she moun nan rantre understands nan better. lojik sa, As long as he ou gets in that kòmanse gen logic, pwoblèm. you start to have marital problems. Èske nou konprann sa m ap di Do you a la? understand what I'm saying? Yeah. Donk, cela veut dire, So that means, m ap montre, donk sa vle di dans la prière. That means in prayer, Lè w ap priye, when you're praying, priye pou siksè pwofesyonèl mari w. Pray for your husband's professional success. Kontribye a siksè pwofesyonèl mari w. Contribute to your husband's professional success. Do you understand what I'm saying? Lè mari w fè yon bagay ki byen, When he does something well, premye moun ki pou fè l konpliman, the first person to compliment him, si l ranje pòt la nan kay la, if he fixes the door in the house, premye moun ki bezwen fè l konpliman pou travay la, the first person to compliment him for that job should be you. Èske nou konprann sa m ap di a la? Do you understand what I'm saying? Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Donk, anpil fwa, maryaj, ce sont les petites choses So in marriage, it's often the small things ke moun neglije that people neglect epi ki vin ouvè yon pòt pou dyab la. that opens the door for the devil to come in. Èske nou tande sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Ce sont les petites choses It's the little things ke yon moun neglije that someone neglects ki ouvè pòt. Donk, priye pou vi de travay mari w. Pray for your husband's professional life. Second thing bezwen priye that you need to pray pou mari w, lè w ap priye pou mari w. When you're praying for your husband, second thing you need to pray for Se sa k rele, se jan mari w wè tèt li. is the way he sees himself. Se sa yo rele estime de soi. They call that self-esteem. Lè w ap priye, When you pray, ou bezwen priye pou jan mari w wè tèt li. You need to pray for how your husband sees himself. Pou estime de soi mari w. For your husband's self-esteem. Sa ekstrèmman enpòtan. This is extremely Estime de soi. important. Self-esteem Se jan yon moun wè tèt li, is the way somebody sees jan yon moun himself, panse de tèt li. what they think about themselves. Gen de pwoblèm ou kapab gen avèk estime de soi. You may have two problems with self-esteem. Yon òm kapab gen yon bas estime de soi. A man could have low self-esteem. Sa vle di kote li pa santi l kapab. That means he doesn't feel he measures up. Li pa kapab santi, li pa santi li ka akonpli de grandes choses. That he could accomplish great things. Donk, sa ekstrèmman enpòtan. So this is extremely important. Ou bezwen priye pou mari w nan sans sa. You need to pray for your husband regarding Gen kèk fwa, that. gen moun ki entèlijan. There are some people who are intelligent. Gen moun ki kapab. Some people are able, capable. Gen moun ki gen gran potansyèl. Some people have great potential. Gen moun ki gen gran potansyèl. Some people have great potential. Men pou yon rezon pou lòt, But for whatever reason, li gen dwa pa wè l, they may not see it oubyen li gen dwa pa kwè ladan. or may not believe in themselves. Li kapab yon bagay konstan, It might be a constant thing. oubyen li gen dwa kapab yon bagay momantane. It might be a momentarily thing. Kèlkeswa jan yon moun si de tèt li, No matter how sure someone is of themselves, a yon moman nan lavi w, there's a moment in your life w ap doute de tèt ou. you will doubt yourself. E w ap bezwen yon moun ki kwè nan ou. And you'll need somebody who believes in you when you don't believe in yourself. Ah, ou tande sa m ap di w la? Did you hear what I'm saying? Kèlkeswa jan yon moun si de tèt li, No matter how sure and certain you are of yourself, gon kote w ap rive, you'll get to a point, gon challenge w ap genyen, there's a challenge you'll face, gon sitiyasyon nan lavi w, there's a situation in your life, w ap doute de tèt ou. You will doubt your own self. E ou bezwen yon moun ki kwè nan ou lè w pa kwè nan tèt ou. And you need somebody to believe in you even when you don't believe in yourself. E youn nan pli gran apò And one of the great rapport yon fanm pote nan lavi de yon òm, that a husband brings into her husband's life ankourajman. is encouragement. Youn nan pli gran apò ke yon fanm pote nan lavi de yon òm, One of the best things that a wife brings into her husband's life is encouragement. Paske yon òm, li gen dwa entèlijan, A man might be intelligent, he might be anointed, maybe doing this and that, but for whatever reason, li gen de potansyèl li gen dwa pa eksplwate, he may have potential that are unmet, but at that moment, li gen dwa pa santi l kapab. He may not feel that he's capable. Li bezwen yon moun ki konnen l, He needs somebody who knows him well, li bezwen yon moun ki enpòtan pou li, somebody who is significant to him, ki di l ke w kapab. To say, "You're able, you're capable of doing this." Ah, si brother yo, èske sa m di a se sa? What I say, was that true? Yo di glwa. I want the brothers to say glory. Mwen te di nou sa. I had told you this. Mwen rakonte nou istwa sa I told you this story several times. Youn nan liv ke m gen ki ekri jiska prezan ki rete bestseller nimewo 1. One of the number one bestsellers that I had written. M ekri anpil liv. I've written many books. Men kèlkeswa kote m ale dans le monde, liv yo toujou mande m pou li. But wherever I go in the world, the book they always ask me for is Jezebel Unveiled. Men m te di nou sa, But I had told you this, ke Jézabèl mise à nu, that Jezebel lè m te ekri l, Unveiled, when I had written it, nou te fèk ap kòmanse ministè la, we were just starting off with the ministry. Nou te manke anpil men. We lacked lots of help, M te nan helping hands. lekòl. I was in school. Sa vle di m te ekstrèmman busy. That means I was extremely busy. E m te sèlman genyen 2 semèn vakans de Nwèl. And I only had 2 weeks of Christmas M konnen se yon liv ke m te dwe ekri. I knew it was a book that I had to write, but Men m pa t santi m t ap gen tan pou m ekri. I didn't feel that I had the time enough to write it, Ni m t ap kapab ekri nor that I would able to write it nan peryòd de tan. in that short period of time. Men Pat te kwè. But Pastor Pat believed. Pat di konsa, poukisa w pa pran kèlke jou? She said, "Why don't you take a few days? Take these 2 weeks. Fèmen w kò nan yon otèl. Go in a hotel room and write that book." Donk, liv la, So that book, m pa t ekri l paske m te kwè. I didn't write it because I believed. M te ekri l, m di, si Pat kwè m ka ekri l, m ka ekri l. I wrote it and I said, "If Pat believed I could write it, I will do it." Olye m ekri l nan 15 jou, m ekri l nan 10 jou. Instead of writing in 15 days, I did it in 10 days. Èske nou avè m? Are you with me? E sa k fè yo di konsa, That's why they ou souvan tande yo di konsa, derrière chaque grand homme, You often hear them say, gen yon grande femme. "Behind every great man, there's a great woman." Anpil, anpil bagay Many things yon gason akonpli, that a man is able to se yon fanm ki pa dèyè l, it is a woman behind the scene ki kwè nan li plis ke tèt li. who believes in himself more than he does in himself. This is big. Anpil bagay yon òm akonpli, se yon fanm ki dèyè l, ki kwè nan li plis ke tèt li, ki ankouraje l akonpli. Who is encouraging him to Èske nou avè m? accomplish it. Are you with me? Paske gen kèk fwa yon òm gen dwa kapab, entèlijan, wen, gon gran avni, epi l manke si de tèt li. Li bezwen lòt vwa sa ki ankouraje l. Èske nou konprann sa m ap di a la? Dizon glwa. Say glory. Se sa k fè, That is why yon fanm, a woman, youn nan pli gwo erè ke w ka fè, one of the biggest mistake you can make se desann mari w. is to denigrate your husband. Si w konprann sa m sot eksplike w la If you understood what I just explained to you, w ap konprann ke youn nan pli gran gwos erè ke w kapab fè, you'll realize that one of the biggest mistakes you can make se desann mari w. is to belittle your husband. Se fè l santi l pa anyen. Make him feel worthless. Gen pawòl avan w di l. There's some words before you say it. Yo di woule lang ou sèt fwa. They say bite your tongue seven times. M ta di w priye sèt fwa. I would tell you pray seven times. Gen bagay, There are things gen bagay ou pa di. that you do not say. Lè w avèk yon òm, When you're with your husband, piga w fè l santi l pa anyen. never make him feel that he is worthless. Paske soudènman kounye a, Because now, suddenly, li pral kòmanse chache yon fanm he will start to look for a woman ki fè l santi l se yon ewo. who makes him feel like a hero. Oubyen si l pa pral chache l, Or if he's not looking for her, premye fanm ki kòmanse fè l santi l se yon ewo, the first woman that makes him feel like a hero, kounye a l vin gon tantasyon. Now he's tempted. Lakay ou, ou dwe trete mari w kòm wa. In your house, you need to treat your husband as a king. Ay, ay, ay. Come on. Non, m konnen levanjil sa yo pa preche l ankò. I know they don't preach this kind of gospel anymore. M konnen levanjil sa nan sosyete, I know in society, on gason pa anyen. A man is On gason pa anyen, si m pa ka mare l, If he's not worth, I just go and get somebody else. Men moun ki bezwen rete marye, the one who wants to remain yo trete mari yo kòm wa. They treat their husband as king. Lè mari w ap antre lakay ou sot travay, se yon evènman. When your husband is coming home from work, you need to make a big event out of that. Sa k pa ka di amèn, di anmwe. If you can't say amen, say ouch. Yeah. Lè mari w ap sòti sot travay, When your husband is coming home from work, li dwe yon evènman. It should be an event. Li dwe santi l ap rantre yon kote, He needs to feel that he's kote l gen valè. coming in where he is valued. E lè moun sa ap antre nan atmosfè sa, When that husband is coming in such an atmosphere, sa se yon atmosfè ke l pa vle kite. This is one that he does not ever want to leave. By the way, By the way, ban m di sa tou. Let me say this too. Nan maryaj la, In the marriage, ok, all right, nan kay la, in the house, pa bay timoun yo plis valè ke mari w. Don't value your children more than your husband. Gen moun ki tèlman fokis sou timoun yo, There are people who focus so much on their children. Finalman, timoun yo leve, Finally, their children get up, epi l bliye mari a. And the children raise up and they forget about their husbands. Lè w ap sèvi tab la, pi gwo bout vyann nan, se pa premye pitit gason pou l ale. When you're serving the best piece of meat, it's not for your firstborn son, no. Gwo kwis poul la, se pa premye pitit gason pou jwenn. The biggest drumstick doesn't go to your first son. Your husband should get that. Èske n avè m? Di glwa. Are you with me? Say glory. Fò n mete yo dans l'ordre. You have to put things in order. Sa enpòtan. This is important. Fò n konprann l'ordre dans la maison. We have to understand order in the house. Kote n pa valorize timoun yo au-dessus. We do not value the children above. Yo vini, yo pran plas òm nan nan kay. They replace the man's role in the house. Meyè bagay ou ka fè pou pitit ou. The best thing you could do for your children. Se ba yo yon egzanp de yon maryaj ki mache. Is give them an example of a household that works. Meyè kado ou ka bay pitit ou, se ba yo yon egzanp de yon maryaj ki mache. The best gift to your children is a marriage that works. You may give them golden nuggets. Ou fokis sou timoun yo, timoun yo, epi ou bliye. You focus on the children and forget about your husband. If you forget about your husband, Men si yo pa gon modèl de yon maryaj ki mache, if they don't have a model of li pa gran choz. a marriage that works, it's not good. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, gen estime de soi. There is self-esteem. Konnen estime de soi yon òm li enpòtan. Know that your husband's self-esteem is very important. Donk, yon òm kapab gon pwoblèm de basse estime de soi. A man may have low self-esteem. Maintenant, le contraire, Now, the contrary li vrè tou. is also true. Yon òm kapab gon estime de soi egzajere. A man may have an exaggerated self-esteem. Donk, li kapab gon estime de soi egzajere. He may have an exaggerated self-esteem, Sitou especially lè l kòmanse gen siksè. when he starts to be successful. Gen gason anpil fwa. Oftentimes the men, E gason sitou vilnerab a sa. And they're vulnerable to this. Ou gen dwa wè yon fanm, You may see a woman, kèlkeswa nivo l rive nan lavi l, no matter her success in life, ou wè l te konn sèvi Bondye. She used to serve God. Li te konn sèvi Bondye lè l pa t gen anyen. She used to serve God when she had nothing. Kèlkeswa jan Bondye beni l, No matter how blessed she is from God, ou wè l kontinye ap sèvi Bondye. She will continue to serve God. Se komen pou yon fanm. It's common for the women. Ou wè l ap sèvi Bondye, kèlkeswa kote l rive nan lavi, No matter how successful she is in life, her degrees, lajan l ap fè, the money she's ou wè l making, kontinye ap sèvi Bondye, she will still serve God. Se komen. Men gason, But for the men, souvan, it's often, li gen dwa kòmanse, he may start off, kou l beni, once he's blessed, li gen diplòm, he has degrees, li gen metriz, he has a master's degree, he has his doctorate, li gen biznis, he has a business, li gen siksè, he has success. Gason, siksè monte nan tèt yo rapid. Success gets to the men's head often, very quickly. Gason, siksè monte nan tèt yo rapid. Success gets to men's head quickly. Donk, anpil fwa, So oftentimes, kou moun nan gen nan men l kounya, once he has the means li kòmanse pa vle tande pèsonn. He starts to not listen to anyone. Li pa pran konsèy nan men pwòp madanm li. He takes advice from not even his wife. Li vin pa respekte ankenn lidè espirityèl ankò. He respects no spiritual leaders anymore. Li pa gon lòt moun ki ka, pa gon pastè ki ka pale avè l. No pastor could talk to him. Paske m se yon gwo biznisman. Because I'm a big successful businessman. E si w jwe, menm Bondye l gen dwa pa respekte. And if you play around, he may not even respect God. Anpil fwa, lè bagay bon nan men yon òm, Oftentimes, when a man is successful, anpil fwa w kòmanse wè l pa bay legliz twòp valè. Oftentimes, he doesn't value the church anymore. Lè l gen siksè, When he has success, gason ki gen siksè difisil pou vin legliz. The successful men are difficult to come to church. Ah. Come on. Èske sa m di pa sa? Didn't what I say Òm ki gen siksè difisil pou vin legliz. The successful men are difficult to come to church because oftentimes, gon otosifizans there's a self-sufficiency ki rive. That happens. And I got it under control. E m gen tout bagay anba kontwòl. E dezyèm pwoblèm sa, And the second problem pi mal is worse pase premye pwoblèm. than even the low self-esteem. Basse estime de soi se yon pwoblèm. The low self-esteem is a problem. Men yon estime de soi egzajere, But an exaggerated self-esteem, non l rele lògèy. Its name is called pride. E Labib di lògèy And the Bible says pride précède la chute. precedes the fall. Lè yon òm vin gon estime de soi egzajere, When a man has an exaggerated self-esteem, epi kounye a l panse he's the king of the world. Li panse se wa de la terre. Se kankou l pa bay pèsonn regle anyen pou li. He doesn't care about anyone. Sa vle di li sou chemen echèk. He's on the road to failure. Sa vle di antanke fanm, That means as a wife, lè Bondye ap beni mari w when God is blessing your husband finansyèman, financially, nan lekòl li, in his school, studies, sosyalman, and socially, ou bezwen priye you need to pray pou yon espri d'humilité. For a spirit of humility. Pou Bondye toujou kenbe l humble. For God to keep him humble. E ou menm ki sou kote l la, toujou fè l sonje tou. Always remind him too Ou rive kote w ye a that you got to where you par la grâce de by Dieu. the grace of God. Wi, se vre w travay. Yes, you worked hard. Wi, se vre w entèlijan. Yes, you're intelligent. Wi, se, men pa janm bliye ke tout sa w genyen yo, se gras Bondye. Si n konprann sa m di a, di glwa. If you understood, say glory. Fò gon moun ki prè k ap fè l sonje Bondye. Somebody must be ready to remind him of Paske anpil fwa siksè konn monte nan tèt yon òm Because oftentimes kote l bliye Bondye. Donk lè w ap priye pou mari w, When you're praying for your husband, priye pou travay li, pray for his work, priye pou estime de soi, and his self-esteem. Pou l pa gen basse estime de soi, For him not to have low oubyen estime de soi egzajere. or disproportionate self-esteem. Twazyèm bagay, w ap priye pou li. Lè w ap priye pou mari w, When you're praying for your husband, priye kont tantasyon seksyèl. Pray against sexual temptations. Priye kont tantasyon seksyèl. Pray against sexual temptations. Chak jou ke yon òm sòti deyò, Every day that a man leaves his home, se nan teren de batay he's going into a battlefield. li sòti. He is going into a E battlefield. gen kèk fwa li pa menm bezwen sòti deyò. And at times he doesn't Dans la even vie need de to go chaque out jour. his house. Every day, Ou bezwen konnen ke tantasyon seksyèl, you need to know sexual temptations se yon batay pou tout òm. is a battle for every man. Se yon batay pou tout òm. It's a battle for all men. Donk, sela vle di, si yon òm pa gen tantasyon seksyèl, If a man says he does not have sexual temptations, well, li gon pi gwo pwoblèm. he has a bigger problem. Ah, yeah. Yeah. Si w wè yon òm pa gen tantasyon seksyèl, tankou fi, fi pa di l anyen, donk, sa vle di ou bezwen sòti nan lapriyè pou antre nan le jeûne. You need to leave the prayer and go into fasting. Sòti nan lapriyè, antre nan le jeûne, paske ou ka gen gwo pwoblèm la. Because you may have a bigger problem. Ou bezwen konnen ke tantasyon seksyèl, You need to know that sexual temptations se yon bagay ke tout òm fè fas avè l, is something that all men face, kèlkeswa nivo espirityèl, no matter their spiritual level, kèlkeswa moun ou ye, ou fè fas whoever you are, they're facing it. Mentnan, se pa tantasyon ki pa egziste, li egziste pou tout òm. It exists for all men. Kesyon an, se kòman ou reponn avè l. The question is, how do you respond to it? Èske nou avè m? Are you with me? Ki prekosyon ou mete otou de ou? What are the precautionary measures you put around you? Ki disiplin ou bay tèt ou? What the disciplines you put Men lareyalite ke tout moun fè fas a sa. But in reality, every man faces that. Are you with me? Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understood what I said, say glory. Mentnan, men sa m ta renmen w konprann pa rapò a yon òm. Here's what I want you to understand about men. Zòrèy yon, feblès yon fanm. A woman's weakness, Se nan zòrèy li li ye. They're in her ears. Feblès yon fanm, A woman's weakness se nan zòrèy li li ye. is in her ears. Ok? Lè Satan t ap tante, lè Satan t ap tante Èv. When Satan was tempting Eve, Hein? Kòman l te vin tante Èv? How did he come to tempt her? Kòman l te tante Èv? How did he tempt her? Avèk? With pawòl. The words. Satan pa t vin kanpe toutouni devan Èv. Satan didn't stand stark naked before Eve. Sa fòm yon sèpan, He took the form of a serpent and li pale. He spoke. Feblès yon fanm se nan zòrèy li. Her weakness is in her ears. Se sa k fè gen kèk nèg ou konn gade, debake sou li, ou wè nèg la lèd pase ki. He is ugly as sin. Epi lè l prezante yon madanm nou, ou sezi. And he presents his wife, you're shocked. Kòman bèl fi sa How could such a fè jwenn mwayen se misye? A beautiful woman, how could he have her? Sa k pase, misye konn koze. He knows how to talk. Nèg la gen pawòl. He has words. Lè l ouvè bouch li, When he opens his se yon bokal siwo myèl li debouche. It is like a bucket of honey that he dumps on her. Lè l ap pale, se yon bokal siwo myèl, se yon sous siwo myèl. He is a source of honey. Donk, kèlkeswa, w gade, w wè gen dwa fi a bèl, li sòti nan tout kalite, etsetera. Epi w wè sa moun sa, paske nèg la galan, konn koze. Paske feblès yon fanm se nan zòrèy li. Men feblès yon òm li menm, se pa nan zòrèy li ye, se nan zye l. It's in his eyes. Feblès yon òm, A man's weakness se nan zye l. is in his eyes. Donk, sela vle di lè l wè yon seri de bagay, when he sees certain things, se la feblès la vin ye. That's where the weakness falls. Donk, mentnan, kisa k genyen pa rapò a sa? What do you have about that? Kisa k genyen pa rapò a sa? What do you see in that? Ah, sa k genyen, What you have se ke chak jou, is that every day, chak jou, every day, gen apeprè, ekspè yo fè nou konnen ke nou ekspoze a 5000 enpresyon piblisitè pa jou. The experts show that we are facing 5,000 public ads per day. That means while you're on your phone, imaj w ap gade, the images you're seeing, nan lari a, in the streets, pano k genyen, the billboards, nan televizyon, on the television, sa w ap gade, what you see, nan magazin, in the magazines, sa w ap gade, what you see, et cetera. Lè w konte yo, When you count pandan them, yon moun ap kondwi nan lari, while somebody is driving in the streets, valè pano w wè, the billboards you see, pandan w sou entènèt, while you're on the valè imaj ou wè, internet, the images you see, pandan w ap gade televizyon, while valè you're watching imaj ou wè. the TV, the images you see, An mwayèn, and at least, on yon moun average, ekspoze a 5000 enpresyon piblisitè pa jou. Somebody faces 5,000 ads per day. E apeprè mwatye nan yo, And half of them, ce sont des publicités ki seksyalize. They're sexualized. Sa vle di, What does that sa vle di, mean? That lè m di means seksyalize, sa vle di sa y ap vann nan, That means what they're li selling, menm li gen dwa pa seksyèl. It may not be Men yo pral sexual, mete yon bagay seksyèl but kote l. they will put sexual things next Donk, to y ap it. vann yon machin, They're selling a car, epi yo mete yon fanm avèk On bikini, tete l deyò avèk on bikini. A woman dressed in bikini. Bon, mande, men y ap vann on machin. Poukisa w oblije mete on moun an bikini? Se pa advertisement pou plaj, pou otèl, pou resort y ap fè. Y ap fè advertisement pou machin. Poukisa yo mete on fi avèk on bikini, avèk sen l deyò? Paske yo konnen fanm ni an pral atire atansyon. E pandan moun nan gade atansyon fanm ni an, y a tou gade machin. Donk, an marketing, So in marketing, yo di sex they say sells. Sex li vann. Sex vann. It sells. Sa vle di nenpòt bagay ke w bezwen atire atansyon moun pou yo achte l. Whatever you need to catch somebody's attention to buy, mete yon imaj seksyèl. Put a sexual ad next to it. Sitou de yon fanm ni. Especially of a naked woman. Donk, So, sa k pase? What happens? Yon òm, A man, pandan jounen, during the day, moun sa gen apeprè 5000 he has about 5,000 enpresyon piblisitè, public ads, apeprè 2500 nan yo about 2,500 of them, imaj seksyèl. There's a sexual innuendo, D'une part ou d'une autre. One way or another. Genyen ki egzajere, Some are exaggerated, genyen ki mwens. Others are less. Sa vle di chak tan yon òm sòti deyò, That means every time a man leaves his home, nan chak grenn jou yon òm leve, every day that a man gets up, li genyen dè milye d'imaj he has thousands of images piblisitè ki an afè avèk sèks ke l ap that are wè. dealing with sex that he's seeing. E sonje li menm feblès pa l se nan je l. And remember, his weakness is in his eyes. Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Yon fanm gade imaj la tou. A woman could look at the same image. Men fanm nan pa gade imaj la menm jan yon òm gade. She doesn't look at the image the same way that a man does. Yon fanm pral wè on lòt moun ki avèk bikini, l ap gade lòt fanm sa pou l konpare tèt li. A woman will look at the half-naked woman to compare herself to it. Men òm nan li menm li pral gade l apati de yon, li souvan gade l apati de yon dezi seksyèl. But a man would look at it from a sexual standpoint. Donk, ou bezwen konnen chak tan mari w sòti deyò, But you need to know every time your husband leaves your home, li sòti sou yon teren de batay. He's going into a battlefield. Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Sa vle di ou bezwen priye, ou bezwen konnen ke yon òm, You need to know that a man, kèlkeswa òm li ye a, whoever the man may be, chak jou, every single day, li mennen konba seksyèl. He's going into a battle, a sexual battle. Chak jou. Every day. Li mennen konba seksyèl. He's going into a sexual battle. Mentnan, So now, si tank moun sa a gen pase plis tan avèk Bondye, the more time he spends with God, mwens li resanti sa. The less he feels that. Mwens li resanti sa. Se pa paske pa la, non. It's not because it's not there. Yo gen mwens enpak. They have less impact. Si l gen yon vi de priyè, if he has a prayer life, si l gen yon vi de la parole, if he has a yo word gen mwens enpak. They have less impact on him. Men yo pa disparèt. But they don't disappear. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, twa domèn. So three areas. Lè w ap priye pou mari w, When you're praying for your husband, pou priye konstamman. To pray constantly. Priye pou, mwen di w kisa? I said pray for what? Priye pou travay li. Pray for his work life. Priye pou estime de soi. Pray for his self-esteem. Ok? Epi priye And pray kont tantasyon seksyèl. Against sexual temptation. Alelouya. Hallelujah. Epi pandan w ap priye kont tantasyon seksyèl la While you're praying for the sexual tou enkli tout Jezabèl ladan. Include all the Jezebels in there. Yon fwa, nou te New York. One day we were in New York. Nou te New York. We were in New York. Mwen menm avèk Pat, lè sa nou te renmen. Pastor and Pat and I, we were dating. Epi, Pat sòti l al achte yon, nou te n ap kondwi ansanm. We were driving. Epi Pat kite m nan machin nan. She left me in the car. Epi l al achte yon pate. To purchase a patty. Nan yon restoran ayisyen. In a Haitian restaurant. Epi pandan m chita nan machin nan. While I sat in the car, Epi gon polisye ki apwoche m. A police officer came to me. Gon polisye ki apwoche m. A police officer came to me. Epi sa se epòk kote polisye This was the time nan New York that the New York police officers, t ap bat moun. They were beating people up. Yo t ap, tip de bagay George Floyd yo. The type of things that you saw on TV. Donk, gon polisye blan ki apwoche m. There's a white police officer that came to me. Epi te gen yon Jamaican ki te la. There was a Jamaican woman who was there. Li kouri anndan. She ran inside. Epi l al rele Pat. And she called Pat. Li di Pat. She said, "Pat." Bon, li pa rele l pa non. She didn't call her by name. She called her. Li di, yon polisye. She says, "A police officer." Li di yon polisye. She says, "A police officer." Apwoche òm ke w avè l la. Went to the man you're with. Epi w rete anndan ap achte pate. And you stay inside buying patties. Epi m sonje Jamaican nan di Pat. And I remember the Jamaican woman said, "Pat." Li rele Pat kouri sòti. She said, "Go outside." Li di, "Woman." She said, "Woman." Li di, "Stand by your man." Kanpe bò kote mari w. Stand by your man. Kanpe bò kote mari w. Stand by your man. Kanpe bò kote mari w. Pa kite yon polisye parèt epi pou pa la. Don't let a police officer for you to be absent. Ebyen, m ap di tout medam ki la yo. I'm telling all the women here. Stand by your man. Kanpe bò kote mari w. Stand by your man. Kanpe bò kot mari w. Stand by your husband. Kanpe bò kot mari w. Ou bezwen konnen gon konba ke l ap mennen. You need to know he's in a battle. Men si w kanpe avè l, si w priye avè l, si w ankouraje l, si w kouvri, l ap genyen batay la, e nou toulède ap genyen ansanm, e fanmi ap genyen ansanm, e timoun yo ap genyen ansanm, e posterite yo ap genyen ansanm. Ke Bondye beni yo. Alelouya.